Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo a. Bon, se yon plezi pou mwen pou m la avèk nou jodi a nan yon videyo kòman pou nou update WhatsApp. Dèfwa WhatsApp la mande pou nou update li, nou menm nou di se espire WhatsApp la espire. Non, se pa espire. WhatsApp la mande pou update li. Gen WhatsApp se chak 15 jou li vin avèk yon vèsyon. Konsa tou gen WhatsApp se chak yon mwa. Ok, lè ke vèsyon yo parèt nouvo, li mande pou update WhatsApp la. Enpi jodi a nou pral fè sa ansanm kòman nou kapab update yon WhatsApp pou nou ka vin gen yon nouvo vèsyon. Ok, nou pral kòmanse videyo a. M ap tou pwofite salye tout zanmi yo ki toujou la pou abòne, pataje videyo chak lè ke m lage yo. Ebyen, felisitasyon pou travay nou. Pou nou kòmanse videyo a, nou prale sou WhatsApp. Kòm WhatsApp pa m nan gen kòd, m ap antre kòd pa m nan. Ok, lè nou rive la, n ap wè kote ki make GB WhatsApp Pro a, e vèsyon 16.20. Ok, vèsyon sa gentan espire ke m pral telechaje yon nouvo vèsyon. Ok, pou m kòmanse, m ap klike menm sou telechaje. Rapid, l ap voye m sou Chrome. M ap desann li. Ok, lè m rive la, yo ban m 2. Yo ban m direct download. Epi yo ban m miwa download. Kounye a m ap klike sou dezyèm nan. Ok, apre mwen fin klike sou dezyèm nan, touswit y ap voye m sou GB WhatsApp Pro, epi m ap touche l. Ok, sa y ap toujou ban nou. Nenpòt lè n ap update WhatsApp nou, y ap toujou ban nou sa. Kote ki make ce type de fichier peut endommager votre appareil. N ap jis pran ok. Si n ap byen gade la, li deja ap telechaje. Si nou antre kote ki make detay la, l ap ban nou aksè pou nou antre sou li. Ok, men WhatsApp la ap telechaje, n ap tann li fini apre pou nou kapab enstale l. Lè sa, n ap vin gen yon nouvo vèsyon. M t ap itilize vèsyon 16.20 an, ebyen kounye a m pral itilize vèsyon 17 la. N ap pran yon ti poz pandan WhatsApp la ap telechaje. Ok, WhatsApp la fin telechaje, ebyen n ap enstale pou nou kapab gen aksè a mesaj nou yo. N ap pran louvri. M ap antre kòd WhatsApp mwen an. Ok, si n ap byen gade la, WhatsApp la gentan fin update. Wè la, sa se tout mesaj ke m te genyen yo. Kounye a tout mesaj yo moute, WhatsApp mwen fin update. Ebyen, se konsa pou nou update WhatsApp nou, lè ke li mande pou nou update li, pou nou ka gen yon lòt nouvèl vèsyon. Pa di WhatsApp nou espire. Se yon plezi pou mwen, m te vin avèk videyo sa a, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.